De moun, bat bravo pou tèt nou, de moun sa yo ki vini an. Twa moun. Bat bravo pou tèt nou. 17 moun. 52 moun. Oh, kòman yo fè moute konsa? 90 moun. 133 moun. Ok, ok. 167 moun. Ok. 210 moun, ok. 261, ok. M salye nou. 320, m salye nou. 359, m salye nou. 395, mwen salye nou. 443, m salye nou. Nou moute an mas, hein. Nou 496, m salye nou. Nou 548. Nou moute an mas nan live la jenès la. E poutèt sa m tou ret chita tou. Men nou moute 673, m salye nou. Maggie Louis di, chofè m rive lage m 758, nou rive nan live la jenès la, m salye nou. E, ok. Yes. Bat bravo pou tèt nou, mesye. Bat bravo pou la jenès. E Moïse Saint-Fort, m salye w, brother. Fritzer. Archange. Men Archange, dat sa papa, ou pap dòmi, man. M salye tout mil nèg yo, mesye dam yo ki gentan moute la. Yves Noël, Frantzou Jean. Sa ve fidèl oditè show sa. Li fèt Joseph. Nou konprann? Louidor Saint Thomas, m salye w. Tout 1044 moun yo, m salye nou tout la nèt. Epi m Ed, pitit Desalin. Bat bravo pou la jenès, Jeto, Evon. Bienvenue, bienvenue tout le monde. Bienvenue, bienvenue. Gon nèg ki mande kisa pou l fè pou l wè live la. Nèg sa sanble l pa, nèg sa sanble l pa fanatik paj bat bravo pou la jenès la. On pakèt moun e nan fake paj bat bravo pou la jenès yo, ou konprann? Yo abòne. Bon an e la l ye. La e kote Ayiti ye a e la l ye tou. Margaret François, salye, nou salye w. Jean Bertrand Joseph, vous êtes salué. Vous êtes salué, Alex, vye zanmi nou, vye frè nou. Alex, ou poko dòmi toujou, papa? Nèg sa yo, e nan zòn an Ewòp yo ye. Moun an Ewòp yo pa dòmi bonè. Vye frè nou Esteri Lobèd epi Sky. Nou konprann? Esteri Lobèd li menm, li gentan mete spot restoran l pou nou, nou menm, e nou k pou degaje nou pou nou moute radyo nou pou spot la vin jwenn nou. Ou konprann? Lè sa m ap di, on sèl restoran ki gen nan Monreyal la. Ou mèt t ap chèche de twa, ou p ap jwenn li. E li k pi konn fè vrèman. E li k pi konn fè manje vrèman. Li entènasyonal, paske li pa fè manje pou kominote a sèlman, li fè l pou tout koulè. Si w al achte, blan pa vle ba w kote pou pase. Ah, Jude Tilus li menm se lal konte moun sèlman li ye, li di w de ka papa. Bagay la pral kòmanse. Yves Noël, Junior Simplice, m salye nou mesye. Depi w on live Facebook notifye m sa epi m anlè. Bravo brother. Bon, nou sipoze lage wi la. Epi Sky di bat bravo pou la jenès. Sèl restoran Montréal ki bat bravo pou tout jenès. Don Zewan Jean, correcteur. Correcteur. Korektè moute. Respè, respè. Ou konnen mwen pa rate bat bravo pou lajenès mwen. Se, e gran frè si yo di bat bravo pou la, mezanmi, gad travay Jino 7, mesye. Ou konprann? Depi lè nou sot dosye sou Jino 7 la, Jino 7 di, monchè, piti sa, ou gen respè. Respè pou ou, piti sa. Men, malerezman, direktè Jino 7 la, gon seri de bagay yo t ap endui misye an erè. Misye pa t janm konnen yo. E lè m vin met gwo dosye yo deyò, Jino 7 oblije konn kote l tonbe. Kounye a l rektifye le tir. E direktè Jino 7 la, misye ap byen pase kounye a. Misye ap byen pase. Sa w konprann? E nou felisite misye tou ki met gwo jounal ekri sa a nan peyi a, ki gon bon ora, e gen dè milye e dè milye de moun abòne avè l. Nou salye misye. Ay, lè nèg yo, jèn gason an Ayiti, yo fè ti efò yo, fò nou salye nèg yo tou. Men gon seri de parlemantè san koutcha ki te chwazi pran paj, ki te chwazi pran jounal sa a pou yo ka regle ti afè pèsonèl yo. Èske w konprann? Ebyen, nou kale zye mèt Jino 7 la. Nou kale zye misye. Ay, lè nou fè ankèt nou, nèg yo al li. Zanmi, pa de chinwa ki p ap ekri m, ki p ap rele m la non, mesye. Sa w vle m fè live la twò bonè? Sa w konprann? Se pa de chinwa non ki p ap ekri, ki p ap rele la. Erè m fè, gon bagay m te sipoze dezaktive avan. Yo sadik twòp. Bon, Evens Louis kounye a antre nan kay la, papa. Rosemond Gabriel. Mesye, m salye nou. M salye nou, mesye. E se yon plezi, aprè midi premye me a, pou nou antre nan kay la. Zò konprann? Pou nou antre nan kay la, pou nou vin salye pèp ayisyen an. Yon ti van k ap bay pwoblèm la. M pa konn si nou wè m byen la. M pa konn si nou wè m byen. Ankò yon fwa, m salye tout. Premyèman, m ap pwofite tan sa a pou m salye tout chinwa yo. Tout chinwa yo. E m mande bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou tout chinwa nou yo. E m toujou di w sa deja. E chinwa yo, se yo k ap fè yon gwo travay avèk mouvman lajenès la. Se yon pil nèg toutouni nan peyi Dayiti. Y ap mache san palto. E yo pè mouvman lajenès la. Kou chat, ebyen se gras ak chinwa yo. E lè chinwa, jan m toujou di l, nou tout sanble, nou p ap ri fasil, sof mwen menm ki nan, ki ap pale nan mouvman an, ou ka wè, ou ka wè ti dan m kase. Men lòt chinwa yo, yo koukong, sètadi ke ou pa gen kontwòl yo. Nou menm, sa nou gen, nou menm e dòmi nou pa dòmi. E lòt chinwa yo menm yo dòmi. Men pandan y ap dòmi, yo trè veyatif. Yo trè veyatif. M salye pèfòmans nèg yo, sitou an Ayiti. M salye pèfòmans nèg yo tou an Ewòp. M salye pèfòmans nèg yo an Amerik. Paske yo travay tout bon vre. E youn p ap dòmi. E len konekte ak lòt. M felisite nou mesye. Travay la pa piti. E mèsi dèske nou tout mete nou a la dispozisyon de travay la. Sètadi lè m ap fè yon ankèt e sou gran bawon yo, lè m ap pale de gran bawon yo, de gwo potorik, gason k ap kraze larepiblik yo, alò se tout chinwa yo ki pote men ansanm pou nou vin a rezilta. Pafwa, Chinwa yo leve avè yo te nan menm lekòl lè yo t ap fè primè. Pafwa, Chinwa yo nan te nan segondè ansanm ak yo. Pafwa, Chinwa yo te leve nan zòn nan. Sètadi l te leve sou katye a. E pafwa, Chinwa yo, se te frè mennaj yo. Chinwa yo, se te sè mennaj yo. Sètadi ke lè ou wè n ap fè istorisite nèg yo, se paske lè w wè n ap fè istorisite nèg yo, se paske Chinwa yo rann yo posib pou travay la. N ap mande tout moun ki anba live la bat bravo pou Chinwa yo. Gen anpil Chinwa k la tou wi. Nou salye tout Chinwa yo. Premye me 2020, yon lòt mwa ki kòmanse. Nou salye frè nou, Frantz Jean Pierre, alyas Marco. Bon zanmi nou, nou salye misye k fèk moute anba live la. E premye me 2020, sa fè ankò yon lòt mwa. Yon lòt mwa, men Ayiti toujou rete jan l ye a. Yon lòt mwa, men sèl sa ki posib, lan dènye nou pa t gen mouvman sa a. Sètadi ke, si lan dènye pa t gen mouvman sa a, epi jounen jodi a mouvman sa a pran pye, sètadi ke gen espwa. Nou pral gade, disi lan pwochen, ki sa k pral fèt a kalite mouvman sa a. Nou pral wè kòman lajenès, sitou sa k poko konvèti yo, ki poko rekonèt yo nan liy jenès la, nou pral wè èske yo p ap konvèti tout bon vre. Paske sa k ap vin nan zòrèy yo a, se bagay ki la pou chanje menm e vwazinay bò lakay yo. Nou salye tout moun sa yo, e tout sa ki vle anbake yo, tout sa k ap fè tèt di jiskaprezan, k ap wonnen wonnen kò yo. Ou konprann? Men m konnen y ap vini kanmenm. Paske gen de moun, se yo rele tèt yo des indécis. Pafwa, y ap tatone, men a la dènyè minit, yo fè chwa. Men pou yo fè chwa, se sa ki bon pou nou pot ba yo. E gen anpil ki te konsa deja, aktyèlman la ki konvèti, ki te di nèg sa m pa pran l oserye, yo kwè e pa manti l ap fè sou moun. Men kou m touche yon nèg bò lakay yo, beng, yo met men yo nan tèt, mezanmi kote w jwenn dosye sa, kote w jwenn dosye sa, sa w di a e pa manti, misye te vòlè yon poul vre alepòk, men ki chèf seksyon ki te kenbe l, li te pase tout nannuit lakay chèf seksyon an, alò monchè si w ka jwenn bagay sa, a, la yo kòmanse di monchè sa misye ap di yo serye, e. Pafwa m montre nou kèk ti bagay. M pa ka montre nou tout dokiman nèt. M p ap montre nou tout dokiman nèt, paske yo pa janm konn ki lè yo ka fè yon erè, yo di ke yo ann al lajistis. Fò m toujou kite bagay yo sou imèl. Fò m toujou kite yo la. Pafwa m voye yo bay imèl moun ki pli, m voye yo bay moun ki plis pwòch mwen, kenbe yo pou mwen tou. Paske ou pa janm konn ki sa k ka pase dan lavi. Pafwa kay ka boule. Paske pa gen anyen la, machin ka boule, tout bagay ka boule, nèg ki plis pwòch ou, ou ba, ou voye l ba yo tou, ou di sere dokiman sa yo pou ou, paske se trè, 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 trè enpòtan. Bon, jounen jodi a, nou pral fon ti pale sou kesyon de agresyon seksyèl ke yon jounal ta endekse Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la de agresyon seksyèl. Nou gen pou n pale de sa. Epi nou gen pou n, eskize, nou gen pou n fon ti pale de Georges Allen, jounalis sa ke nan peyi Dayiti, yo te arive di swadizan bastone, men nou poko janm gen prèv. Ale nan videyo a, m te wè se yon jounalis ki metrize, men m pa t gen prèv kote yo te ba l kou. E nou pral fon ti vin sou jounalis la. Se, nou nan reke yon ti enfòmasyon tou piti. E rete a jounalis lan ki pou eklèsi pwen sa. Men lò se jounalis, tout bagay enpòtan pou pèp la konnen. Tout bagay enpòtan pou pèp la konnen e se la ke nou pral fon ti pale de sa. Baboukèt pou la jenès. Pa gen baboukèt, non. Rod Joseph di, nèg yo ap met baboukèt pou la jenès. P ap janm gen baboukèt pou nou. E n ap aranje nou tou lè mwayen ki posib yo pou nou itilize yo pou ke la jenès konnen ke se li ki avni peyi l. E pa lòt moun ki avni peyi l. Paske jounen jodi a, si w wè jèn nan Monreyal kanpe, Greta Thunberg, ti syedwa sa ki kanpe a 16 an nan, a 14 an ou 16 an nan, ou wè l kanpe king a la ganach l ap defann kesyon de rediksyon gaz a efè de sè ki vin tounen yon veritab aktivis nan zafè kesyon de klima, ebyen, se respè pou n ba li. Paske a laj li, li di tout gwo towo sa yo k la, yo pa regle anyen, e yo pa pran desizyon kil fo, medam, matmwazèl e mesye, pou ke jèn ki gen pou vini yo viv nan yon anviwònman sen, ebyen, Greta Thunberg, li menm yon ti syedwaz ki, m pa konnen kiyès ki coach li, men ou wè tout nan tribin Nasyonzini kote ke li menm li arive ap grave e li pale sevè o dirijan, sitou lè dirijan oksidanto. Hein? Se trè enpòtan, hein? Se trè enpòtan, hein? Nou pa jwenn Donald Trump, nou pa, menm si Donald Trump pa dakò avèk Greta Thunberg, jèn syedwaz ki son pro chanjman klimatik, nou pa jwenn Donald Trump ki plizoumwen kont, men nou pa jwenn Donald Trump ki ap menase Greta Thunberg de lanmò, hein. Greta Thunberg vini nan bagay vwal, bagay elektrik li, l pran lamè a, jiskaske l al tonbe nan pò New York. E l rive New York, kay Donald Trump, elle est accueillie comme par des milliers et des milliers de jeunes, li pran lari a, l mache avè yo. Greta Thunberg jwenn Arnold Schwarzenegger ki ba li machin elektrik li, e bay Greta Thunberg machin elektrik li, antre a Montréal avè l. Rive l rive Montréal, des milliers et des milliers de jeunes akonpanye de paran yo sou rue René Lévesque, moi aussi j'étais là, epi gon mach ki fèt kote ke Greta Thunberg mande ke fòk dirijan yo kòmanse pran de desizyon seryez pou ke yo gen rediksyon gaz a efè de sè ki fèt pou ke mond lan gon lè k ap rive pou pitit pitit nou, pitit pitit nou ka viv nan yon anviwònman sen. Se grav lè pitit pitit ou ap jije w ke w pa t kite anyen pou l, ou pa t fè anyen e ou te gen posibilite pou w te fè, ou te pito jwi de ti enterè mesken w epi ou kraze planèt la. Etan done yo tyen aske pou yo viv sou yon planèt ke tout moun ta renmen viv, ki pwòp, ki nice, kote y ap respire bon è, e pa kansè p ap vin touye yo alavni, ebyen Greta Thunberg fè le tour du monde, li al chache peyi ki poko kwè nan kesyon de chanjman klimatik lan, li ale avèk ses discours, ici au Canada, aux États-Unis d'Amérique, e menm, wè, sou tribin Nasyonzini, ki nan dènye rasanbleman ki sot fèt la la a, nan New York, ebyen, li kondane konpòtman dirijan entènasyonal yo sou zafè rediksyon gaz a efè de sè e li mande peyi ki plis vilnerab yo pou ke gen de fon ki sòti pou bay dirijan peyi sa yo pou yo konbat kesyon de chanjman klimatik sa a. Se tou sa. Men nou menm kòm jèn gason, jèn fanm, nou di ke se menm bagay la lakay nou nan peyi nou pa prale byen, nou santi nou revòlte, sitou leswa lè nou kouche, lè nou sot travay, nou santi nou fatige, nou pa santi nou byen. Nou aranje nou, nou di ke fòk gon mouvman ki pou reveye lajenès pou yo pran konsyans de eta yo, paske nou pap ka kite pitit pitit moun vwazen vwazin yo nan egzile menm jan avè nou. Nou pap ka kite yo nan egzile menm jan avè nou, paske nou wè gon medya nan peyi Dayiti, pouvwa kowonpi yo pran l mete nan pòch, mete nan pòch. Yn fwa ke yo mete l nan pòch, se pou regle zafè pèsonèl yo. Yn fwa ke pou regle zafè pèsonèl yo, epi se enterè mesken k ap regle, pa gen enterè kolektif ki ap regle. Epi nou di non, sa pap ka kontinye konsa. Fòk lajenès di yon mo, nou mande lajenès bat bravo pou tèt li. E mouvman lajenès la, se pou l bay yon rezilta, menm si nou pa jwenn rezilta nan 1 an, nou pa jwenn li nan 2 zan, nou pa jwenn li nan 3 zan, men l ap kòmanse pwogresivman, menm apati de eleksyon lejislativ ki gen pou fèt nan peyi Dayiti yo. Mwen pral di nou klè, e eleksyon ki gen pou vini nan peyi a, m pa konn ki lè, ki dat, ki jou, paske okenn eleksyon pandan mwen menm mwen ap pale la pa posib sou tèren politik peyi Dayiti la. Paske gon netwayaj, gon revolisyon, men, bon revolisyon an te menm mèt dyalektik, mèt, li mèt avèk pawòl sèlman fòk revolisyon an fèt. Paske ta stil de moun sa yo ki gen nan peyi a la, si se sa yo ki pral reprezante nan palman peyi nou ankò, nou fèt kòmanse fini. Ebyen nou di ke E ou wè prezidan pa vrèman enterese nou, mèt kite yo la, se paske pa gon bon paleman ki fè prezidan ap fè tout gagòt l ap fè yo. Nou menm nou di nou pral moutre yo ki sa k rele on paleman jenès, paleman jenès la li menm, nou pral moutre si prezidan p ap travay. Nou pral wè, si le jou ke gon paleman ki gen jèn ladan konsekan ki konn poukisa yo la, w ap wè prezidan tounen on ti bebe. Paske nou k panse prezidan an gen tout pouvwa, men prezidan an gen tout pouvwa l se apati de ti parlemantè koronpi, ti parlemantè soufrisken, ti parlemantè mal pou wont ki pa konn wòl yo, hein, ki pa konn wòl yo, ke lè yon prezidan lonje men ba yo, yo santi ke men an yo pa ta janm lave l, pou kan yo tounen lakay, yo sere men an nan pòch yo, yo di men an yo p ap lave li paske prezidan an ba yo lamen. Paske yon nèg sot Senkalasous, yon nèg sot Monben Kwochi, li pa t janm panse yon jou nan vi l ke prezidan t ap ba l lamen. Ebyen se sa k rive nan peyi a, ki fè ke nèg yo toujou panse se palè nasyonal ki tout bagay. Men bèso demokrasi a, dènye ranpa kote pou sove demokrasi a ki se le parlement haïtien, pyès nèg pa ba l enpòtans, paske se lè Gracia Delva, se lè Profane Victor ki antre anndan parlement nou an, se yo Rouleau Joseph, Rony Celestin, se nèg sa yo ki antre anndan parleman nou an. Yn fwa ke w gen nèg sa yo k ap antre anndan parleman nou an, nèg sa yo menm, a, menm tribin nan yo pa ka grave. Vin moutre m nèg sa yo ki grave tribin deja. Poukisa? Pou yo di kisa? Bat bravo pou lajenès. Bon. Patnè a di mwen salye w depi Paris. M salye tout moun Paris yo tou. E fò m di nou, lajenès gentan kontribye a 20 dola, 30 dola, 50 dola, 100 dola. Lajenès gentan ramase plis ke 5000 dola. Bat bravo pou lajenès. Èske nou konprann? Si n al gade nan fundraiser, fundraising e Rod avèk Lolo fè pou radyo entènasyonal, pou radyo jenès, pou radyo lajenès FM entènasyonal, deja gen 5000 pyas ki ramase deja e n ap mande nou kontinye, kontinye batay la, kontinye batay la e bat bravo pou tèt nou paske nou moutre nou anvi mouvman lajenès la fonksyone. Se tout, nou te toujou di, nou pa bezwen kòb dilè dwòg nan mouvman nou an. Okenn dilè dwòg tou pa antre nan mouvman nou an, paske si e yo ki te antre, yo ta pral wè yo bay 5000, yo bay 6000 pou yo ka vin diskredite nou. Nou di ke nou menm nou pa bezwen anyen de pyès dilè dwòg. Si w pa sanwont, lè w wè, lè w wè fundraising lajenès la ap fèt, retire kò w. Ou wè jenès la, li bay 10 dola, li bay 20 dola, li bay 30, genyen ki bay 100, genyen ki bay 40. Sa vle di, nou rive a 5000. E si w te, si e dilè dwòg ki t ap bay l, ou t ap wè l moute, l mete 10 000, sa pa t ap anyen pou li, paske e pa kòb li redi l fè. Lajenès travay, lajenès travay nan fredi, lajenès travay nan chalè, lajenès travay nan pousyè, lajenès pa konn vòlè, lajenès cool, lajenès bay 30, lajenès bay 40, lajenès bay 50, lajenès bay 80, lajenès bay 100, gen jenè, gen jèn ki gen plis ke lòt, sa k bay 30, sa k bay 20, sa k bay 40, sa k bay 50, nou rive a 5000 jiskaprezan nan fon, nan fon ke n ap ranmase pou n mete radyo jenès la sou pye e nou bat bravo, men anpil, chay pa lou, jiskaprezan nou salye lajenès pou pèfòmans sa e n ap kontinye frape toujou lajenès paske nou gentan achte plizyè ti detay pou, bon, Jude Celestin di 5800, sa vle di lajenès ap frape, lajenès ap frape, lajenès ap frape an grann ponp. Lajenès te gentan ranmase 2000 pyas nan moncash deja ke nou achte tout materyèl yo, sa k ap fèt pou lajenès. Yn fwa ke tout bagay vini, ou gon rapò detaye ke w ap jwenn, paske e pa kòb, e pa kòb pa nou, se kòb lajenès. Ou gon rapò detaye w ap pral jwenn e k ap prezan sou rezo sosyal yo, e k ap prezan sou tout paj bat bravo pou lajenès, epi lajenès ap pran san ni pou l li, pou l li, pou l li, pou l wè sa k achte avèk kòb bat bravo pou lajenès la. Nou salye lajenès, paske nou pral, nou pral fè yon bagay kòmsi pwòp, clean, aksesib a tout moun, yn fwa ke radyo Bravo bat jenès sa. Premyè emisyon k ap fèt sou radyo sa a, m p ap ba nou manti, se lajenès k ap fè l, paske se lajenès ki pral rele. Nou salye tout moun jiskaprezan, bat bravo pou tèt nou, paske mouvman lajenès la nou tout moutre nou enterese avè l. Bon, avan n antre nan gwo dosye yo, fò m di nou ke kesyon kowonaviris la pa yon jwèt, paske isi nan Montréal Nord, m remake ke moun Montréal Nord yo, m pa konn sa k pase, paske fò n konnen ke nan Montréal Nord se kote ki gen, son sòt de katye ke anpil moun pòv ap viv nan isit nan Montréal. E fò n konn sa byen. E ta sanble, e la tou anpil demandè azil ayisyen viv tou. E lè yo soti Ayiti dirèkteman, pa gen mwayen finansye, se la kay yo mwen chè, se la y al chèche on ti jan pou yo enjoy yo, epi tou se la k gen anpil ayisyen, anpil ayisyen. Men, sè dènye tan, Montréal Nord, anpil moun, anpil moun genyen kowonaviris lan, pami yo, ayisyen yo espesyalman. Ta sanble ayisyen yo pa vle al lopital, faisant croire ke depi w al lopital w ap mouri. M pa kwè sa se vre. M ankouraje sitou moun ki abite Montréal Nord yo, si nou genyen kowonaviris, nou santi nou pa alèz, fò nou rele pou yo vin chèche nou oubyen pou on spesyalis a la matyè vin wè sa nou gen, on pèsonèl oubyen on teknisyen nan zafè sante oubyen moun yo mete la pou sa, yo bay nimewo, rele pou yo vin wè nou. Sa vle di m kwè ke gon demandè dazil ki sot mouri la nan kesyon pè al lopital. M ap di demandeur d'asile yo yon bagay. E papye mawon nou wè k nan men nou an. Papye mawon nou wè k nan men nou an, e li plis enpòtan ke kat asirans maladi nou wè rezidan oubyen kanadyen yo genyen an. Li kouvri plis bagay ke sa. Sètadi ke piga nou pè al lopital, nou pa gon dola n ap peye. Yn fwa ke w rive ak papye mawon ou wè ki gen foto sou li a, li gon sòt dasirans, li gon sòt dasirans ladan ki menm jan avèk kat asirans maladi ke ou wè rezidan kanadyen yo genyen an. Piga nou pè lè nou malad pou nou al lopital. Paske nou pa gen dwa ret nan kay chita ap mouri epi ke n ap kontamine lòt moun epi nou vin vilnerab nou tout ansanm. Montréal Nord, m kwè ke se kwen ki gen, ki se basyon kowonaviris la a lè aktyèl e de bokou datik ekri menm semèn sa a sou kesyon sa a. Gen moun ki ta menm di se nwa yo k ap bay blan, k ap bay blan kesyon de kesyon kowonaviris lan, se nwa yo k ap pwopaje l. But, e nan kwen sa nan Montréal Nord, gen anpil prepoze, anpil prepoze ayisyen, tout pran, yo pran kowona sa, se nan lopital Rosemont, se nan lòt lopital yo, oubyen nan CH S, jan yo rele l la, sant prepoze yo ki rele SHLD, jan yo rele l la, m kwè se la yo pran epi l antre nan kay, yo bay mari, yo bay madanm, yo bay vwazen san yo pa konnen. Enhen, m tyen aske pou gen kèlke atik ki ta ekri sou sa, entèlektyèl ayisyen nou yo ki nan tout kwen yo k ap ekri atik, m swete ke nou fè kèlke atik soti nan jouno yo pou fè konnen ke men kote prepoze yo pran maladi a, se nan netwaye blan, blan yo ki gen maladi yo, epi yo menm yo vilnerab, yo antre lakay yo, yo bay madanm, yo bay pitit li, pou ke pou moun pa vin viv yon sòt de prejije avèk ayisyen nou yo. Nou mande ayisyen nou yo nan moman sa, se moman pou nou solidè, se nan kominote a, pa kite, sètadi ke, pa kite lè nou gen maladi sa, epi dikou pou n ap fè wondonmon, CHSLD. Bravo, bravo. Ou konprann, sant kote prepoze, kote ti granmoun yo ye, y ap pran swen ti granmoun yo, men souvan se de prepoze a de enfimyè ki la, ki ap pran swen yo. Bravo Leolia, e bravo lòt Tolèm, jan misye rele a, Derival Ulrick, mèsi mesye, nou vin ak mo yo. Nou salye zanmi nou, frè nou, Wesley Delva ki anba live la. Menm si pafwa nou pa dakò nan tout bagay, sitou sou konpòtman jounalis la avantyè, nou te sou de liy diferan. Men sa pa anpeche nou menm nou patnè, nou zanmi, e pa gen moun ka koupe relasyon nou. Okenn moun, okenn moun pa ka mete mwen menm ak John Wesley Delva dozado. Nou salye w frè m, bat bravo pou lajenès. Bon! E an nou moute nan kesyon Dadou Janba, hein. An nou moute sou kesyon Dadou Janba. Fò m di w ke gon ankèt ki ouvè la. Sa se ankèt pa m ki ouvè sou Dadou Janba la. M ap vini avè l pou swa, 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 swa. E nou sonje, lè m ap pale de kowonaviris, e mwen menm ak konpatriyòt Lolo, ke m salye kote l ye a, Rod Joseph, nou toujou ap site non kèlke kotidyen enpòtan ki releye enfòmasyon. Dènyè enfòmasyon ke nou te releye nan yon emisyon nou t ap fè, nou te pale de Boris Johnson. Boris Johnson, nou konnen ki te ansyen mè, Boris Johnson, ke nou konnen ki te yon ansyen mè nan lakou Langletè, e aprè ki te parlemantè, epi ki vin jounen jodi a premye minis, premye minis an Angletè. E rive, misye te, misye Boris Johnson, misye te pran kowonaviris, kowonaviris, lè ke l te ret lakay li, epi y al lopital a misye, pèsòn pa t konnen si l t al lopital. Premye jounal ki te releye enfòmasyon sa a kote Boris Johnson a lè aktyèl nan lopital, li te rele Le Guardian. The Guardian, se yon jounal ki trè kredib an Ewòp. Hein? Se yon jounal ki gen baz li an Angletè, men se yon jounal anpil moun li, menm jan yo renmen li CNN e Fox News, menm jan yo renmen li Washington Post, menm jan yo renmen li sou Miami Herald. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, li pa yon sekrè pou pèsòn nan nou ki la a, ke des journalistes au niveau de la Guadiane mennen yon ankèt. Mennen yon ankèt sou kiyès? Sou prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl lan ki se mesye Dadou Jean Bart, ke nou konnen nou menm lè n t Ayiti alepòk, ki te direktè radyo radyo Galaxy, Direktè radyo Galaxy. Ben, Dadou Jean Bart, kòm tout moun konnen l deja, se yon bawon nan zafè foutbòl peyi Dayiti. Misye gen plis ke, oubyen l gen anviwon 20 tan depi ke misye alatèt de la Fédération Haïtienne de Football. Dadou Jean Bart, lè m ta pral fè konesans a Dadou Jean Bart, se lè ke misye te, m gen dwa di w, yon sòt de jounalis spòtif, hein, jounalis spòtif. Paske misye toujou nan radyo l leswa, alepòk lè m timoun, fèt vin Pòtoprens, misye toujou genyen jounal l ap bay jis vè zòn dizè diswa, anviwon inè de tan oubyen inè de tan edmi de tout sa k ap pase nan foutbòl nasyonal kou entènasyonal. Dadou Janba, dizè 30, avan m dòmi, mwen toujou genyen Dadou Janba bò zòrèy mwen sou Radyo Galaksi. Men paske m te renmen l. Mwen ta pral renmen Dadou Janba, se paske Dadou Janba te eksplike des analiz tèt chaje on jou swa, yon syèkl foutbòl nan anviwon 45 minit. Sa pa pèmèt a tout grenn Ayisyen pou ap fè analiz don syèk foutbòl nan anviwon 45 a inè de tan. E Dadou Jean Bart, se jis, se kòmsi yon nèg ki fè yon rezime don syèkl foutbòl, sa m ap di nou la dan lèzane 99 kòmsa e 2000. Hein? Dadou Jean Bart eksplike yon syèkl foutbòl nan anviwon 45 minit yon jou swa a inè de tan sou Radyo Galaxy. Ah, sa di ke si Dadou Jean Bart ka fè rale sa a, hein? M di si Dadou Jean Bart ka fè rale sa a, ebyen Dadou Jean Bart se yon mèt foutbòl tout bon vre. Misye t ap vin alatèt, touswit apre, alatèt de la Fédération Haïtienne de Soccer, de Football. Hein? Lè Dadou Jean Bart moute alatèt de la Fédération Haïtienne de Football, m ka di ke gen rezilta k pote. Poukisa m ka di gen rezilta k pote? Gon seri de etap su lechèl entènasyonal ke foutbòl ayisyen an pa t janm, hein, travèse. Li te iltra difisil pou te jwenn yon foutbòl ayisyen, pou te jwenn de jwè ayisyen ki ta pral nan Gold Cup, hein, rive nan Gold Cup pou ta pase premye tou. Li te trè difisil, trè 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 difisil. Se pa aza ou ka jwenn ti mesye Patrick Nertilus yo, Chrismonor Thélisma, Goldman Pierre, epi des Enzo Lorenz, epi ou ta pral jwenn des jeunes kòm Wilson Chevalier, e nèg sa yo ou ta pral jwenn alepòk ki t ap fè bonè foutbòl ayisyen an, men yo te toujou gen yon pwoblèm rezistans. De dekoneksyon hein. Gon nèg, gon nèg k ap eseye dekonekte, k ap eseye dekonekte m. Ebyen, bagay la p ap mache pou ou non tonton. Sa e sa e live la jeunesse. Ou mèt fè sa pou fè w p ap ka dekonekte l. Tentative de déconnexion. Y ap repòte paj la. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, arive Dadou Jean Bart o nivo foutbòl ayisyen an, misye fè plizyè vwayaj. Misye vin gon koneksyon, vin gon kontak entènasyonal anraje, hein, avèk ansyen prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la, ansyen prezidan fifa, Sir Joseph Blatter, jan yo rele misye, yon gwo kowonpi, hein, gwo kowonpi nan zafè foutbòl. Ebyen, Dadou Jean Bart gon jan la, misye make Johnny Descollines, Johnny Descollines, nèg ki te fè gòl fas a Kiba. Misye gon jan l al chèche des joueurs d'origine haïtienne à l'étranger. Hein? Epi pou vin fè yo antre tout bon vre vin jwe nan vin jwe nan seleksyon nasyonal la san ke yo pa gen krent. Hein? San ke yo pa gen krent. Se apati de la nou pral jwenn vizaj ekip nasyonal la sou zafè foutbòl kòmanse ap chanje, yo kòmanse ap pran nou plis o serye lè n al patisipe nan konpetisyon. Men alepòk, avan Dadou Janba, depi ke n al jwe, depi ke n al jwe aletranje, nou deja konn bout nou, nou deja konn kote n ap elimine. Dadou Janba, trè enterese nan zafè foutbòl. Sèl ti pwoblèm mwen te konn gen avè l, se lè l chita ap plenyen, plenyen, menm si l gen kòb kòb entènasyonal la ba li pou zafè foutbòl, men depi foutbòl pral, depi ekip la pral vwayaje, se sou kèt li ye nan tout radyo l ap mache, l ap mache. Men sèl sa pou konnen, Dadou Janba est très puissant. Dadou Janba pa sèlman pwisan nan zafè foutbòl ayisyen, men Dadou Janba est très puissant nan rejyon sa la m gade a la. Hein, nan Karayib la, hein, Dadou Janba très puissant, pase pa Jacques Warner, pase pa yon pakèt lòt prezidan federasyon ki genyen tout nan Karayib la e an Amerik lan la, ebyen Dadou Janba très puissant. Bon, dayè, du côté de FIFA, kote Dadou Janba te ka pran telefòn li rele Sweet Joseph Blatter, epi l pran l rapid rapid, ok, nenpòt lòt federasyon nan zòn nan, li te mèt te yon Kanadyen, li te mèt te sa w te ye, ou gen dwa rele Sweet Joseph Blatter, li nye apèl ou. Men Dadou Janba, Jacques Warner, Trinidadyen sa m kwè, ki te genyen nan Karayib la la, nèg yo te trè pwisan. Hein? Nèg yo te trè pwisan. E sa k fè, ou wè nèg tankou Joseph Blatter deplase al ann Ayiti, al vizite enstalasyon spòtiv nan peyi Dayiti, e pwomèt X, pwomèt Y. Men, Dadou Janba gon avantaj, hein. Misye gon avantaj, li gen tout près la avè l, li gen tout prezidan e antrenè tout klèb ki gen nan peyi Dayiti avè l. Bat bravo pou Dadou Janba. Dadou Janba, premye sa l fè kòm entèlijan, misye chwazi mete tout kwonikè spòtif anba men l, e l chwazi mete tou tout prezidan klèb yo anba men l, epi Dadou Janba genyen tout antrenè klèb yo anba men l. Pa gen pèsonn k ka vin demanti Morvan John Colem la. Dadou Janba se yon nèg ki trè pwisan nan peyi Dayiti. Misye enpoze l nan peyi a. Anpil nèg ou wè k aletranje la a ki te di w li nan foutbòl nan peyi Dayiti, ou mèt kwè ke Dadou Janba te fè l benefisye yon bout viza. Anpil nèg ou wè ki nan peyi Dayiti ki di w ke mwen se jounal, m te jounalis spòtif, ou mèt kwè ke via X oubyen YZ, Dadou Janba fè l benefisye yon bout viza. Swa pou kèk bagay li kòmanse ap plenyen de jan bagay ap evolye nan federasyon an, pou jan ke kèk bagay ap evolye nan klèb yo, epi Dadou Janba fèmen bouch li, li voye l ale avèk yon bout viza. Anpil, anpil nèg aletranje, nou wè ki aletranje la a, benefisye de sa. E Dadou Janba, pou sa, misye vin yon veritab bèt. Nou konprann? Yon veritab bèt o sen foutbòl ayisyen. Menm si gen eleksyon pou ta ranplase Dadou Janba, w ap rive yon moman, w ap wè pa gen pèsonn ki anfas Dadou Janba. Se kòmsi pa gen pèsonn ki konn foutbòl, sètadi, se kòmsi pa gen pèsonn ki konprann ki sa konfederasyon nan peyi a, se kòmsi se Dadou Janba ki tout bagay. Men sa fè yon bon bout tan, depi ke, sa fè yon bon bout tan, depi ke gon seri de ti enfòmasyon k ap soti piti piti. E Dadou Janba gen yon plent deja o nivo de CPJ. Ou wè sa, e pandan ankèt nou fè twouve la, ke nou kòmanse gen ti detay sa yo la. Dadou Janba, sa fè yon bon bout tan, li gen yon plent ki depoze kont li DCPJ, men l klase san swit. Paske Dadou est très puissant o nivo peyi Dayiti. E mwen k di nou sa, hein. Dadou est puissant, pa janm bliye mo sa m di nou an. Puissant. E sa k fèt pou Dadou Janba, li fèt pou yon pakèt lòt enstitisyon. Pa panse Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la. Talè, m ap vin a sa pou nou. Kesyon nou tande genyen sant Kwadèboukè, kote ke jèn yo ap antrene, jèn fanm, jèn gason. Sant sa, tout bagay pase ladan. Ou wè y ap montre w Dadou Janba, antrenè yo, enstriktè yo, pi mal ke sa k ap pase anndan. Genyen kesyon de lesbyèn De kesyon de fanm a fanm anndan sant Kwadèboukè a. Mwen menm, m ap vin avèk dosye sa yo pou nou. E pa la Gwadyann sèlman ki pou fè gwosè travay sa. Bon, dayè, anpil jèn te toujou ap mande m, fò m fon pase pou m konn sa k pase, pou m konn sa k ap pase Dadou Janba, jis apre, avan la Gwadyann soti sa k pase a la. M pral di nou nan ki kou Dadou Janba pran, en. Gon jèn foutbolè nan peyi Dayiti k rele Enso Lorentz. Make non sa. Pase non sa gen pou vin sou nou, en. Non sa nou gen fò n kòmanse abitye ak non sa. Jèn gason sa rele Ernso Lorentz. Je félicite Ernso Lorentz, hein. Tout moun ki la, bat bravo pou Ernso Lorentz. Ernso Lorentz s on ansyen foutbolè peyi a genyen, hein, ki te trè, on jwè ki te trè elegan, hein, ki te trè elegan alepòk. Enso Lorentz, nan dènyè eleksyon ki sot pase la a, li elikte fas a Dadou Janba. E gen anpil bagay nou wè la a, ou wè Dadou Janba ap bat pou l demanti. E fò m di w kote mwen menm mwen avè w n ap pale la a, depi maten, FIFA gentan mete avoka an favè de Dadou Janba. Yo bay Dadou Janba, yo gentan bay Dadou Janba avoka la, aktyèlman la. Sa nou poko konnen nan peyi Dayiti, m pral di nou, se Enso Lorentz, yon abitye du football haïtien, ki konn foutbòl la byen, ki zanmi tout moun ki nan foutbòl la, e k zanmi tout jwez, e k zanmi tout jèn, e k zanmi paran foutbolè yo tou, ebyen Enso Lorentz ki gen yon kontak, ki gen kontak entènasyonal tou. Se pa sèl Dadou Janba ki se yon bawon nan zafè foutbòl nan peyi a ki gen kontak entènasyonal. Bat bravo pou Enso Lorentz, yon jèn gason, hein. M felisite les démarches de Enso Lorentz ki fè jounen jodi a la, ankèt sa a abouti via La Guardian kotidyen sa a ki baze l an Angletè. Enso Lorentz chèche kontak entènasyonal li, li pa chèche, li pa chèche Karayib FM, li pa chèche Vizyon 2000, li pa chèche Scoop FM, li pa chèche Mega, paske l konnen jounalis sa yo, yo pa ta pral fè pyès ankèt, li konnen yo ta pral annèke pran telefòn nan, rele Dadou Janba, m gon dosye pou ou la wi. Petèt menm sa nèg dcpj fè, paske gon plent ki depoze dcpj, pyès moun pa janm okipe l, pa gen avansman k fèt, yo pa rele Dadou pou y arete l, yo pa fè anyen. Ebyen, kisa Enso Lorentz fè? Enso Lorentz li menm, li chèche kontak entènasyonal, li chèche medya entènasyonal, epi fè pran kontak avèk tout moun ki viktim nan sant lan. Hein? Non sèlman Dadou Janba, men de lòt antrenè tou ki nan sant lan. De gen lòt medam, gen lòt dam ki responsab tou, k ap mande medam yo pou yo fè sèks a Dadou, si yo ta vle grave echlon yo. E gen moun ki soti ansent nan sant lan deja, e gen ki jete pitit avèk bazaj ankò, ki poko menm gen 18 an. Se pa ti bagay piti non. E genyen ki menm fè deklarasyon ki fè konnen ke, dans les coulisses, ke Dadou Janba abitye vwayaje avè yo e dòmi nan menm chanm. Sa yo pral vini. Nou menm, nou di nou pa nou, nou gen ankèt tèt chaje nou ki moute sou dosye sa a. Ebyen, Enso Lorentz, etan kon jèn gason, e sa k bèl wi, e sa m bezwen nan politik peyi a wi, remèt on nèg on seri de kou ki panse se mafya yo ye. Enso Lorentz li menm, li mennen on batay, e batay li a, se on batay ki nòb, batay ke Enso Lorentz mennen anfas Dadou Janba. Ou al nan eleksyon, ou kowonpi antrenè yo, dayè se antrenè ki bay eleksyon nan peyi Dayiti, ou kowonpi tout antrenè yo, ou di ki avantaj w ap ba yo, tout vote an favè w, e jèn gason an li menm ki vini, ki pa gen gwo kòb fifa nan men l, ki pa gen gwo kòb labank, li prezante on plan, li di ke men kòman l pral retire foutbòl la nan sa l ye a, men sa l pral fè, men sa l pral fè. Hein? Epi, nou jete l, nou pa menm gade ideyoloji l la, èske l bon, se pou chanje l'ordre des choses, nou kouri pa vote l, nou kouri al bay Dadou Janba yon lòt manda. E Dadou Janba fè 20 ans à la tête de la Fédération Haïtienne de Football, se lè l te ye pou l te pati, epi pou l, lè m di pati a, pou l jete leponj, sètadi pou l remèt, pou l di ke lè l rive, li fè plas avèk jèn e kite jèn, menm si l ta toujou prezidan pa pèsòn entèpoze, pou l te bay plas la avèk yon lòt jèn. Nèg sa yo, yo toujou, e kòmsi se prezidan afriken yo, fò yo mouri sou tèt pouvwa. Ebyen, Enso Lawrence, on jèn gason, bay misye yon leson, li moutre misye kòman l ka mennen yon batay, hein, kòman l ka mennen yon batay anfas li, e tout sa l di yo, se pa kòmsi se yon nèg k ap pral fè difamasyon, misye gen prèv. E m ap di nou ke youn nan jounalis yo, hein, gen youn nan jounalis yo gen vwa viktim yo, hein, gen anrejistreman kote bagay sèks ap fèt, epi gen anrejistreman kote gen pawòl sèks ap fèt, sa yo pral o nivo lajistis. E dènye atik ke m arive li la a, se sou Washington Post, e sou New York Post. E si w wè de jouno kòm jouno ameriken kòmanse ap pale de bagay la, se pa yon bagay ki blag. E pou sa Enso Lawrence menm mennen batay entènasyonal, batay medyatik sa a sur le plan international, epi pou l arive jwenn towo k rele Dadou Janba. Paske nan peyi nou, nèg yo pran vyòl la, nèg yo pran agresyon seksyèl tankou yon blag. Kòman ta fè de twa medam vyole, e yo vyole vre, e lè nèg Ayiti di w gon grenn, gen de grenn, gen twa grenn ki resi pa kapab ankò, yo pot plent, oubyen y al eksplike sa, paran yo pran sa o serye, men nèg yo tèlman pwisan, yo menm menm yo p ap bay repons, yo menm menm y ap met lajan deyò epi pou blo moun sa yo. Epi de sikatris rete nan may moun yo pou dèzan. Moun nan mèt renmen a ti mennaj li ki gen 16 an parèy li, li mèt renmen a ti mennaj li ki gen 18 an parèy li, men l ap met nan tèt li gon vye granmoun 70 an ki te fòse l fè yon bagay ke li menm li pa t asepte. Sa k pral enpòtan pou mwen la a, m ap mennen ankèt mwen toujou, e m ap fòse l rive kote pou l rive, se sa k fè plent ki dcpj kont Dadou Janba a pa janm moute, l pa janm desann. Se sa mwen menm m pral chèche. Se sa m pral chèche konnen pou ki rezon pon plent depoze, epi pou pèsonn pa pale de li, poukisa plent sa ret nan tiwa anndan dcpj? E pa premye plent ki depoze anndan dcpj, nèg yo kenbe l pou regle zafè pèsonèl yo. Hein? E pa premye fwa sa ap fèt. Men kisa pou n konnen nan peyi Dayiti? M ap tou eksplike nou sa la a. Nan peyi Dayiti, sa k rele agresyon seksyèl la, sa pa vle di anyen pou pyès nèg nan peyi a. Se sèlman lè w fè yon ti pati, ou vin aletranje, ou konn sa sa vle di k rele agresyon seksyèl. Peyi Dayiti, nenpòt kèl direktè antre nan yon bwat, sa nou menm nou toujou ap di l nan tout emisyon n ap fè, nenpòt kèl direktè ki antre nan yon bwat, premye sa l fè, se chèche fanm ki pi bèl. Nèg la pa bezwen konn si fi a te marye, nèg la pa bezwen konn si fi a gen mari, li pa bezwen konn si fi a gen mennaj, premye sa l fè, se rele, eskize, se rele l nan biwo l. Epi rive l rive nan biwo l, se mete l fas a de chwa. Swa ke w kite djòb la, oubyen swa ke w al kouche avè m. E yo prè nan menm djòb la pou yo pran tout lajan leta a epi pou yo bay fanm nan pou yo kouche l. Nèg an Ayiti tèlman anraje, yo gon seri de jèn timoun k ap travay anndan lakay yo, depi madanm nan soti, premye sa yo fè, se peze kou, se kouche. E pafwa yo imilye yo. E lè ke timoun nan ta di madanm nan sa, madanm nan ap joure pitit la, l ap di, e tò e lè w konnen w ka ban m matlòt, e lòt w ap fenk ou deyò lakay mwen an. Madanm moun nan, e sa l ap di. Se yon kesyon dedikasyon, se yon kesyon de sosyete ke pou n fè yon chanbademan lè n di chanje sistèm e tout bagay sa yo ka pral chanje. Fòk nou prè pou sa lajenès. Pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la a, konbyen jèn fanm ki nan peyi a la, ki ak de direktè, ki ak de enspektè, ki ak de zòm ki gen de pòs desizyonèl nan men yo, epi jounen jodi a la a, an rezon de peyi pwoblèm, de peyi grangou, de lajistis ki fèb, de enstitisyon nou yo ki fèb, epi ki oblije obeyi devan de nèg. Hein? Menm pou blag yo pa tap janm frekante moun sa yo, epi ki oblije bat ba, paske si yo kite djòb la, grangou pral touye yo. Se sak gen nan peyi a la nou pa ka konnen an. Hein? Se sak gen nan peyi a la ke nou pa ka konnen yo. Se sèlman 3 pou 100 fi k ap travay nan administrasyon piblik lan, medam, matmwazèl e mesye, ki pa vyole. Sonje Morvan John Colem te di nou sa. se anviwon 3% fanm k ap travay nan administrasyon piblik lan ki pa vyole. E 3% fanm sa yo, se paske yo gen bra dèyè bannann yo. Nou tande sa m di nou? Nan administrasyon piblik lan, se sèlman 3 grenn pousan fanm ki pa arive vyole. Rès 97% vyole. Medam sa yo, plizoumwen 3% sa nou wè k pa vyole, k ap travay nan administrasyon piblik lan, se paske yo gen bra dèyè bannann yo, sètadi mari yo, bon mari yo se yon bon chèf li ye, oubyen ke frè yo oubyen tonton yo se yon bon chèf li ye, si direktè sa revoke yo, ebyen yo menm y ap jwenn transfè pou yon lòt kote. Hein? Ebyen nèg yo, plezi yo yo pran, se vyole tout medam, swa chèf sèvis, m ap retire w nan pòs sa, m ap mete w la, epi medam yo san konpetans, retire l la vre, vyole, mete l la. M gen de medam ki anndan edikasyon nasyonal, trè klè, mwen konnen ki direktè ki mete yo la e moun yo pa gen konpetans. Si w kwè m manti, al mande direktè k rele Dawson, ki te minis edikasyon nasyonal la. Hein, ki pran anviwon 5 fi, fè y ap fè cho pou li lakay li. Èske w konprann? E sa l pa ka konnen? Sa Dawson, ansyen direktè edikasyon nasyonal la pa ka konnen? M gen foto l lè l te nan Esquina Latina avèk kèk nan yo wi. M gen foto misye. On ministre edikasyon nasyonal. Dawson. Sou Privè. E Latòti, e nèg AAA. Youri Latortue misye. Misye te Esquina Latina, epi m wè tout bagay. Misye fè medam yo ap fè cho pou li, sètadi ke ap bagay toutouni. On ministre edikasyon nasyonal, on ansyen depite, m kwè, misye te ye. Se sa k ap rive toupatou nan peyi a. Nou pa ka kontwole konbyen nèg ki gen radyo nan peyi a k ap vyole medam yo. Nou pa ka kontwole konbyen nèg ki gen otèl nan peyi a k oblije ap vyole medam yo. Yo fè tout sa pou yo fè. On seri de ti granmoun, ki sa yo fè? Pran machin leta, zo reken leta, leswa, yo tout soti nan lari a, se prè timoun ki gen 16 an, se prè timoun ki gen 18 an, ou pa konn tande, ou poko janm tande nèg an Ayiti k ap pale, nèg ki nan leta nan peyi Dayiti, ki di w, nèg la gen 60 an, li di w konsa, on seri de, lòt di nèg la, li di mennaj li, li pa bezwen fanm ki gen 25 an, li di li pa bezwen fanm ki gen 25 an pou l fè vye granmoun zo rèk sa. Sa vle di n pa konn nan gran baz nan peyi a. Hein? On nèg gen 60 an, ou wè nèg la ap travay, ou gen l gen kòb nan peyi a, epi l rete l di w, sa pou l fè vye granmoun zo rèk ki gen 25 an, sa vle di on fanm 25 an, se on fanm zo rèk. Ou tande nèg la di w, a timoun mwen se, ti madanm mwen se timoun 18 an, 17 an, 16 an, e yo m bezwen. De nèg ki gen kostim sou yo wi k pase bwè byè kon dènyè a la dènyè minit nan baz wi, epi yo di w ke yo pa bezwen fanm zo rèk ki gen 25 an. Ki nèg nèg la ye? Nèg la gen 55 an, nèg la gen 60 an, genyen ki gen 65 an menm. Genyen ki di w yo pa gen gason, yo pa gason ankò, men yo renmen lè gon pil fi devan yo, y ap fè yon pakèt detay. Kiyès yo ye? Timoun k ap travay nan bwat leta a, lè bagay. Se sa w ap wè administrasyon piblik la chaje de medam ki enkonpetan paske se detay yo fè pou nèg swadizan ki direktè yo. Èske w konprann? M t ap travay, m t ap travay yon kote, depi l katrè yo lage, yo lage tout moun al lakay yo. E direktè a frè l, sa yon sèl bagay li te fè wi. Se al rele yon seri de dominikèn vin anndan chanm, vin anndan biwo l la wi. Vin anndan biwo l la wi. Travay lage, bye bye John, a demen. Èske w konprann? Bye bye John, a demen. Epi, epi, epi wè pil dominikèn y ap moute. Kè wè sekirite misye avèk chofè l al chèche yo, epi wè anpil ap moute. Li menm se kwaze pye l, epi gade, k ap, k ap, k ap, k ap bagay. Senatè, depite yo, se sa sèlman yo fè. Sèlman sa yo fè nan la repiblik. Vyole moun. Sètadi ke, sa w wè k rive Dadou Janba la a, se maten, midi, swa l ap pase nan tout peyi Dayiti. Men lefè ke gon seri de jounalis nan peyi a, Nèg yo bagay konsa tout voum ze do e pa pitit pa yo e pa sè yo e yo pa janm met nan tèt yo menm jan a nèg ki te di lap pran zam map touye madanm pitit la map touye tout fanmi an li menm li gen pitit li gen madanm li pa janm met nan tèt li mesye si m ta pran zam sa m fè pitit mwen gade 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 ki mal m tap fè tèt mwen non li pa reflechi a sa. Èske w konprann? De nèg ki nan peyi a, depi yo di y ap touye, yo touye, yo bliye si yo gen. Kounye a, chak nèg poze tèt ou kesyon, si yon nèg ta fè sè w sa, si yon nèg ta fè sè w sa, kisa w t ap fè? Poze tèt ou kesyon, si w menm ou ta gen ti sè w ki poko gen 18 an, Etan done l renmen foutbòl ou voye l kote Dadou Jean Baye lòt bò a. Epi, epi, epi Lagwadyann soti atik di ke yo gen voice. Hein? Yo gen voice. Kote ke ya, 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 voice kote ke bagay pral fèt, yo gen voice la. Kisa w t ap di w menm? Ou tande tout nèg di w nan peyi a yo sanketè, yo sanketè. Men chak maten yo vini yo prezante yon jounal kisa l ye, repete bagay Jovenel Moïse di pou jounen an, repete bagay Gracia Delva di pou jounen an, repete bagay towo k rele towo ki rele Kedler Augustin di pou jounen an, repete bagay Rony Celestin di pou jounen an, men yo menm yo pap fon yo pap fon travay dankèt pou y al chèche konnen men tèl lajan nan leta, men kote l gaspiye, men nèg ki manje ladan, men moun ki manje ladan, men moun ki manje ladan. Yo pa pral fè yon ankèt nan administrasyon piblik yo pou y al chèche konnen o nivo de dwàn peyi a nan ona konbyen medam ki vyole. Hein? Avantyè nan yon ankèt mwen te fè, m pa vin jwenn se ministre, jij ki rele Ramon si, hein? Ramon, Ramon Cite ki bay Axime, Alcime oubyen Axime, hein? M pa vin jwenn jij sa se li ki bay direktè BMPAD la fi, hein? Ti elèv, ti etidyan li te genyen nan sedi wi, se li k bay direktè BMPAD la l kòm fanm. Nan ankèt mwen e sa m vin jwenn, m te moutre nou tout bagay yo la. Se sa k te genyen. Sètadi ke nèg yo pran plezi yo nan vyole moun. E jounalis yo, depi jounalis pa pale yon dosye, dosye sa pa enpòtan. Ou konprann nèg sa, depi jounalis pa pale son dosye nan, pa pale nan dosye, pa gen moun ki pral retire l nan tiwa pou mete l anlè. Se sèlman dcpj avèk jounalis ki ka sove peyi sa. Paske pawòl la ki sa k genyen? Depi l pa pale, li bloke yon kote. E sa k pase la wi. Tout sa w wè k pase Kwadèboukè yo, anpil nèg konnen yo nan peyi a. Jounalis espòtif yo pa konnen yo. Paran yo pa plenyen ba yo avan yo pa okipe yo. Paran an pot plent nan dcpj, yo di w plent nan dcpj li pa janm avanse. Ebyen finalman, yo pot plent bay Enso Lorentz. E Enso Lorentz mennen batay li li menm. Ou konprann? L al tcheke jounal enpòtan a via kontak li, La Guardian. E La Guardian pa rete. Ou ka remake ti jounalis la. Ou wè l ap pale de Ayiti, menm si l potko met pye, ou wè l konn sa l ap di. Ou wè l konn sa l ap di. E lòt dam ki, lòt dam nan, gon dam ki anglèz, ki travay nan ankèt sa tou, li di ke li menm li gen voice, kote ke lè demand yo ap fèt anrejistreman, li genyen yo. Se pa yon ti bagay piti. Ou konprann? Dadou Janba pa genyen nan nenpòt kèl peyi serye, Dadou Janba pa genyen pou l ap vin di se akizasyon yo pote kont li la. Se premye jès a fè, se retire tèt ou a la tèt de la Fédération Haïtienne de Football. Mete w de kote epi remèt federasyon an avèk on, si se lòt patnè Leyogàn nan jan misye Carlo Marcelin, Si se Ti Carlo Marcelin, ansyen footballè w ap kite ki dirije an atandan lajistis fè travay li, ok. Men pli grav, se ke jounalis ayisyen yo pral pase sou sa kòm yn lèt a la pòs. Karayib pral fèmen sa, paske Dadou Janba se bon patnè Jean Mona, se bon patnè Patrick Moussignac, sa pral pase tankou yn lèt a la pòs nan Karayib. Vision 2000, yo gen bòn relasyon avèk Dadou Janba, sitou son direktè de medya. Yo tout pral fon jan, yo fèmen sa, yo kouvri fèy, yo kase fèy kouvri sa. E poutan, timoun yo menm ap viv avèk de sikatris. De timoun 16 an vyole pa de moun ki gen 60 an, ki gen 40 an. Genyen, avni yo fini nan zafè, yo vyole yo, avni yo fini. Eske moun ka asepte repiblik la prale jan li a la? Se lajenès ou bay kou, fòk lajenès kanpe kot jenès ye. Ay timoun 16 an ki ta ale pou l te fè yon karyè nan foutbòl, k al tante chans li, ou pa janm konnen kisa l t ap vin ye demen. Ou pa janm konnen ki echlon l ta pral grave jiskaske pou l t al jwe nan Marseille, pou l t al jwe nan ekip foutbòl Barcelone, pou l t al jwe nan ekip foutbòl ki a Paris, nan plizyè lòt ekip foutbòl. Anpil nan nou fè pòz ke nou pa konprann anyen. Pou yon pakèt vye granmoun nan peyi a, pou pran plezi yo, se toujou pran jèn ti fanm, timoun nan poko gen 18 an, pa gen 16 an, epi vini vyole yo, epi pran plezi yo nan sa. Pou djòb. Bon dayè nèg yo renmen sa menm wi, lè yo di m ap ba w djòb, yo fè fi ap pase mizè mizè, yo pa janm lage djòb sou yo. Fò ti tann Monsieur God, m pral dèyè yon voice la, paske fò nou tande voice la, paske gon dosye n pral abòde la, fò w tande voice la. Bon. Bon, se kesyon Dadou Janba, nou fin ak sa. E nou pral fè, nou pral fè w tande yon, nou pral fè yon analiz de trik sa la. Sonje m di nou, e jounalis avantyè la, le fè ke misye fè aktyalite, ki te nan Karayib la, nou blije al chèche konn kiyès li ye. Men n ap fin tande vwa sa a, epi nou pral pale. Fin tande. E mwen menm avèk tout fanmi m spesyalman Magda Louis Juste ke w konnen trè byen paske w konn al manje lakay li, ou konn al dòmi, ou konn al drive lakay li. E nou te pran yon ti tan pandan nou. Fò n tande, vwa sa a se yon vwa yon moun voye bay jounalis lan lè yo fin bastone jounalis la. Fin tande. E mwen menm avèk tout fanmi m spesyalman Magda Louis Juste ke w konnen trè byen paske w konn al manje lakay li, ou konn al dòmi, ou konn al drive lakay li. E nou te pran yon ti tan pandan nou te kouche konsa, epi nou te wè yon videyo k ap pase sou Facebook, nou te wè kote ke y ap maspinen w anba baton. E nou te konn pri, fanmi m, nou te konn priye pou ou anpil. Nou te vrèman konn priye pou ou. Ou konn poukisa nou te konn priye pou ou? Paske nan fanmi pa nou pa gen vagabon. Nou se timoun ki soti andeyò, nou pase mizè. Nou vin arive yon bagay nan lavi nou. E ou konnen Magda trè byen. Magda li gen yon spesyalite nan kansewoloji. Magda se yon fi ki otonòm. Magda se moun ki trè debrouya. Magda se moun ki konn fè komès li byen. E sa ka rive. M pa konn kisa k te pase Magda paske mwen menm tip de moun ke m wè w ye a, awogans, maledve, frekansite, chyen, kochon jan w ye a, m pa wè mwen menm yon fi ki gen santiman, ki gen pèsonalite ta pral mete kò l anba w. Men kòm Magda, m pa konn kisa k te pase Magda, Magda te pran w li te foure w anba kòlèt ni, m pa konnen men M vle ke w konnen, se pou inik rezon sa, m vle, m voye voice sa ba ou. Mwen voye l pou m eksplike w Georges Alain, e ke Jounalis Karayib la, Georges Alain. Pa gen anyen ki rete enpini. Ou wè fanmi m, espesyalman manman Magda, e se konn sa nou te konn fè pou ou, nou te konn met ajenou, nou priye pou ou, paske si pa t gen yon Bondye nan syèl la, Magda te ka mouri nan lopital la. Pandan ke l te ansent pou ou, ou te abandone l, ou te di l ke, kòman, si tout fwa se ta pou ou l ta ansent, li mèt panse avèk yon avòtman. Moun pa jete timoun, timoun pa chen, timoun pa fatra, moun pa jete timoun. Men malerezman pou Magda, Magda pa te oblije te pèdi timoun nan, paske li te malad, li te pote yon gwosès a risk. Mwen vle fè w konnen tou, e nan lavi a, lanfè a pa lòt kote ke sou latè a li ye. Mwen m pa pral pale avè w pou m di w betiz, m pa konn di moun betiz, nou pa konn di moun betiz. Se youn nan rezon k fè Magda te chwazi fè silans. Se sa k fè Magda te chwazi fè silans, li te ba w legen. Men se pa ni enbesil nou fanmi nou enbesil, se pa ni sòt nou sòt, se pa ni lekòl nou pa ale, nou tout al lekòl, nou tout fè yon pakèt bagay nan lavi nou. Petèt Magda te bezwen, m pa konnen ki foli, paske Magda te fè anpil tan pou kont li, li pa t gen mennaj. Magda te fè anpil tan pou kont li, li pa t gen mennaj. Si Magda ka ansent pou ou, ou di l ke pou l chèche papa pitit li, sa vle di kèlke pa ou mechan. Men wè mechanste yo, ou fè yo, ou peye yo sou tè sa. Gen yon pwovèb ki di byen, e li ekri nwa sur blanc nan labib, l'iniquité n'a jamais été le bonheur. Donk, lanfè a, li pa ni nan syèl la, e sou tè a li ye. E Jòj Alen, e ou wè sa k rive w la, anpil lòt bagay mal gen pou rive w akoz de sa ke w te fè Magda Louis Juste lan. Ban m eksplike w byen, Magda Louis Juste, li te rete nan Dèlma 19, nan ri Léonard, e lè w konn al dòmi, w konn al kouche, w konn al fè tout afè w. Ok? Donk, mèsi Bondye, Bondye te ba l lavi. Nou gen lòt fanmi nou de letranje ki rele w, ki joure w. Donk, mwen menm de kote pa m, m p ap joure, men m vle fè w konnen ke jistis Bondye se kabwèt bèf li ye, jan granmoun yo di. Mwen vle fè w konnen tou, kèlkanswa sa w fè sou tè sa, ou peye l sou tè sa. E m ap fè w konnen tou pou m fini avèk mesaj la, ce n'est que le commencement. E ou wè, pandan lavi w sou tè sa, gen pou l boulvèse pou jiskaske w mouri, pou jiskaske w antre anba tè, lavi w gen pou l boulvèse. Ou wè bagay ki rele bonè, moun kè kontan, moun ke sesi, se kay moun w ap wè sa. Ou konn rezon k fè m di l? Paske Magda pa t merite jan de tretman sa w te ba li a. Ou pa t jwenn Magda nan pwostitisyon, ou pa t jwenn li nan lari, ou te jwenn li lakay li. Dayè ou wè se yon fi w te jwenn ki tou byen, tou pare. E menm si lè w te fin ansent li an, ou pa t deside pran swen timoun nan, Magda t ap gen mwayen pou l fè tout afè l pou pitit li. Men mwen menm, ou wè kounye a, m vle fè w konnen ke lavi a, se konsa l ye. E pi gwo ve m, pi gwo swè m pou ou, se ke ou chanje, ou chanje, paske lè moun yo se pwofesyonèl, yo pa moun ke w ye a. Antouka, antouka, m byen kontan, m byen kontan. Espesyalman mwen menm, sa se pou sa m t ap priye. Nou te priye pou ou anpil, nou priye pou Bondye te kouvri w anba zèl li, pou Bondye te beni w. Nou priye pou ou anpil, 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 anpil. Men nou kòmanse jwenn jistis nou. Sa se jistis nou ki kòmanse kounye a. E nou fèk kare jwenn jistis nou avè w. Ou wè ti baton sa yo ba ou la, se kòmanse ou kòmanse pran baton. Paske ou pa rantre nan lavi yon jèn fi pou gaspiye lavi yon jèn fi konsa. Bon, m p ap di gaspiye. Ou pa rantre nan lavi moun pou fè tout sa ou fè l. Ou wè yon fi, si w pa bezwen fi a, ou pa al nan kouche avè l. E on fi di konsa li ansent pou ou, ou pa ka pran l pou fè l tout bagay sa yo. Pou Magda akouche, pou Magda gen pwoblèm lopital, se moun e fanmi nou ki an Frans ki oblije rele w pou rele Magda. E frekan ke w ye, lè w rele l, ou di l se par grandeur d'âme ou rele l. Ou frekan anpil. Ou frekan anpil, men ou wè frekansite w fèk kare peye frekansite w. Ou fèk kare. E chak fwa on bagay konsa rive, e m ap toujou ekri w. M ap toujou voye mesaj ba ou pou m di w Bondye ap fè wout la avè w. Bondye, paran nou se konsa, paran nou wè nan fanmi m, lè yon moun fè nou yon bagay, ou konn sa nou fè? Nou priye pou moun nan, nou priye pou li, e nou priye pou Bondye ap fè wout avè w. E ou wè sa k rive w la, pou m fini, se jis kòmanse l kòmanse, epi tout rès bagay yo gen pou l rive. Ou te ka mouri, men Bondye vle nou jwenn jistis li avè w. Bondye, fò Bondye ba nou jistis li avè w. Donk ou oblije a kontinye ap viv, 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 viv pou jistis la ka kontinye fèt. M pa mande mal pou nou, pou ou non Jòj Alèn. Men sa se jistis yo k kòmanse rive la. Ke Bondye beni w, ke jistis Bondye yo kòman kontinye e ke Bondye pwoteje Magda pou l ka toujou beni paske Magda pa yon bouzen, Magda pa yon pwostitiye. E Magda pat nan lavi lib nan lari a, pran nèg agoch, pran nèg adwat, pran nèg. Ou wè ti kay kote w t al drive a, ou se premye gason ki te antre ladan l. Ou se premye gason ki te antre ladan l. Ou se premye gason. Ou wè kanape a? Kanape a, ban m eksplike w, kanape w te konn kouche sou li a, Magda se pati l te pati, li te jwenn yon espesyal nan Victoria's Secret, li te achte yon pakèt li vin vann Ayiti, e lè annik fin touche kòb la, l achte kanape a. Kote w te konn kouche sou kanape a, sa se benefis komès Magda. Donk, ke. Ke Bondye pwoteje w, ke Bondye beni w, epi jistis Bondye ap kontinye fèt, Magda ap jwenn jistis li avè w, ok? Mèsi anpil. M espere ou pran le soin pou tande voice la, ok? Bat bravo pou la jenès. Bon, si yon bagay rive yon jounalis nan peyi, nou menm avan nou vin pale, e nou gen dwa fè lòt ti analiz nou, men fò nou chèche konnen kiyès e ki, konprann? Fò nou chèche konn kiyès ki jounalis lan. Jiskaprezan, nou poko fin konn jounalis la nèt, men nou kòmanse fè travay pa nou. Travay pa m nan, m kòmanse fè l. Si yon jounalis, lè nou wè l ap pale byen konsa nan televizyon, epi fas a polisye yo nou wè l minote, nou wè se yon nèg k awogan, nou menm nou menm arive di se yon nèg ki te sou, nou kòmanse fè ti rechèch nou paske il faut étudier, hein, il faut étudier les deux comportements du journaliste. Èske w konprann? Si nou kot konpatriyòt Lolo nou menm n ap di il faut analyser, konpatriyòt Lolo t ap di il faut analyser les deux comportements du journaliste de la Radio Caraïbes FM. Hein? Le jour même, on l'a bastonné et lendemain même lors du reportage. Se sa konpatriyòt Lolo t ap di w nan analiz li wi. Ou ta pral remake se 2 endividi, 2 moun diferan. Moun ki te nan ki te nan men kot polis yo, epi ou ta pral jwenn yon lòt moun ki lè repòtaj la, ki t ap pale avèk yon vwa kalm, rilaks, poze. Sa pa t rete la. Ebyen jounalis la nou vin jwenn se yon nèg k ap etidye dwa, yon nèg k ap etidye dwa nan dwa Gonayiv, e misye te fè kominikasyon nan yon ti lekòl ki rele Kopratel, epi misye te nan Jan 23, e Jan 23 a, menm mwen menm tou, m te pase la, m te fè yon, m te gentan fè yon dezan nan Jan 23, paske te, m te gon, m te gon, m te gon zanmi k rele Mèt Miguel Fortuné, yon gran avoka nan bouk la, ki t ap travay nan kabinè Mèt Augustin, yon jèn trè briyan, e aktyèlman la m p ap di kote l ye, men l okipe yon gwo pòs nan peyi a, ki te fè m antre nan dwa Gonayiv la, ki te fè m antre fasil fasil. Èske w konprann? Nan Jan 23, e l ap de toujou al degaje m tou. Èske w konprann? Ki fè ke m gen kèk ti detay de dwa, plizoumwen, ou wè m konnen. Kounye a m kwè misye nan zòn Dèlma 33 yo, e la ke misye li menm, li nan katriyèm ane. Nan katriyèm ane. Ayiti, menm si yon nèg di w li nan katriyèm ane dwa, nan ane a petèt se yon 3 mwa l ka fè, paske peyi toujou lòk, etidyan pa al vrèman, e petèt sa lè nèg yo fin fè dwa, pou yo antre vrèman nan, pou yo antre nan bawo, li trè difisil. Sou 100 nèg ki konpoze, ou gen dwa jwenn se 10, oubyen se 8 nèg ki antre nan bawo, tout lòt nèg yo pa gen ase pwa, nèg yo pa vrèman metrize kesyon dwa pou yo antre o nivo de bawo de Pòtoprens, oubyen si se pa yon koutay ki fèt, nèg la pa ka antre. Sa a se klè. Men nèg la etidye dwa wi, l etidye l, men l pa ka fonksyone sou li, oubyen l al nan tribinal yo, l al fè rakèt deyò a, yon jan ap bagay, l ap regle ti detay pou ou, men k pa janm fè pati de pyès bawo, paske pafwa egzamen bawo a pa yon egzamen ki fasil. Vwa sa a, m fè nou tande a, e se vwa yon moun ki edike, ki nan peyi a, ki ekri liv tout bagay, e ki fè seminè tout bagay nan peyi a, demwazèl sa a, e ki menm ki nan mouvman bat bravo pou lajenès sa a. Li fè pati de jèn ki ap bat bravo pou lajenès yo. E manzè se youn nan kad ki nan estrikti bat bravo pou lajenès sa k ap pwomote jèn. Nou salye l. I son chinwa, i son chinwa. Nou salye l pou fason ke li konprann mouvman an tou. Nou salye l, li trè smart, trè entelijan, m di nou l ekri liv, e a ment repriz li nan plizyè konferans patou. Li nan plizyè konferans patou, li resevwa plak donè nan Lèzetazini Damerik deja. Sa vle di, m fè pou m di nou, chinwa yo toupatou. E li voye mesaj la bay Jòj Alen, pou di Jòj Alen, jounalis Karayib la ke yo te bastone semèn dènyè la, e avantyè la, pou di l ke sa l wè k rive l la, sa poko anyen devan sa k gen pou rive l toujou. Sa vle di, li di yo menm nan fanmi yo kot yo sot andeyò a, se lekòl y ale ak priye yo konn priye, manman yo se vye malèrèz. Sètadi manman an, se travay manman an ap travay kèlkeswa kote a pou jounen jodi, pou l te fè edikasyon yo. Sè l la se yon enfimyè ki travay nan Mibalè. Enhen, epi ki gen yon spesyalite nan zafè kansè. Jan yo rele l kansewoloji, epi sè a, m pa konn si se Ayiti, men si aletranje, men sè a toujou ap pati. Sè a te rete nan Dèlma 19, nan ri Léonard, ke m konnen byen, ke zanmi m Noël tou, nèg sa yo leve ansanm avè m, Noël Richard, ki make chinwa anba la, nèg sa yo Dèlma 19, nèg sa yo nou grandi ansanm, tout nèg sa yo anba live la. Anpil respè pou ou Noël, Noël, nou tout te Dèlma 19 ansanm. Depi n vire anwo a, n ap moute nan Dèlma, nou toujou wè chak jou. Sof si m pa ta sot lakay la dèyè a pou m ta pa moute anwo a. Èske w konprann? So, m salye demwazèl sa ki te rete nan ri Léonard anndan Dèlma 19. E mesaj la jwenn Jòj Alen, Jòj Alen li menm li pa t rete konsa. Jòj Alen te pale, hein. Jòj Alen te pale. Bat bravo pou lajenès. E Jòj Alen li menm, Gon nèg ki di m ap kraze lit la ak bagay chinwa sa. Talè m di w s on chinwa tou, frè m. Hein? Jòj Alen li menm, li voye yon repons malouk malouk tounen. Kisa Jòj Alen di nan repons tèt chaje Jòj Alen voye bay? Jòj Alen di, Mèsi pou verite ou ban m la a. Paske Jòj Alen li menm, e mesaj li voye, li pa voye voice. Men m oblije gen mesaj la kanmenm. Mèsi pou verite ou ban m la a. Se pa mwen ki konn al kouche ak Magda Dèlma 19 la. Se Jouvena mwen te konn kouche l. Se sa k fè m te di Magda, kòm li gen lòt nèg, lè pitit la fèt, m ap fè tès pou li. Paske m paske m pase dezan deja ap okipe pitit ki pa pou mwen. Mwen te konn Magda gen nèg Mibalè, Magda konn kote m prale, di l sa k pase a, tou lanse karyè politik mwen, e disi lendi, n ap repran travay, mwen jis vin pi popilè. Vwala la deklarasyon, medam, mesye, de Georges Allen. Bat bravo pou lajenès non mezanmi. Bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès. Li ta sanble nou pa vrèman tande sa k pase a la. Fò nou retande ankò. Fò nou retande ankò la de mesaj ke Georges Allen resevwa sou telefòn li jodi a. Epi men repons de Georges Allen. Ale la. E mwen menm avèk tout fanmi m spesyalman Magda Louis Juste ke w konnen trè byen paske w konn al manje lakay li, w konn al dòmi, w konn al drive lakay li. E nou te pran yon ti tan pandan nou te kouche konsa, epi nou te wè yon videyo k ap pase sou Facebook, nou te wè kote ke y ap maspinen w anba baton. E nou te konn pri, fanmi m, nou te konn priye pou ou anpil. Nou te vrèman konn priye pou ou. Ou konn poukisa nou te konn priye pou ou? Paske nan fanmi pa nou, pa gen vagabon. Nou se timoun ki soti andeyò, nou pase mizè. Nou vin arive yon bagay nan lavi nou. E ou konnen Magda trè byen. Magda li gen yon spesyalite nan kansewoloji. Magda se yon fi ki otonòm. Kontinye, kontinye, kontinye. Magda se yon fi ki otonòm. Magda se moun ki trè debrouya. Magda se moun ki konn fè komès li byen. E sa ka rive. M pa konn kisa k te pase Magda, paske mwen menm tip de moun ke m wè w ye a, awogans, maledve, frekansite, chyen, kochon jan w ye a, m pa wè mwen menm yon fi ki gen santiman, ki gen pèsonalite ta pral mete kò l anba w. Men kòm Magda, m pa konn kisa k te pase Magda. Magda te pran w li te foure w anba kòlèt ni. M pa konnen, men m vle ke w konnen, se pou inik rezon sa, m vle, m voye voice sa ba ou. Mwen voye l pou m eksplike w Jòj Alen, e ke sou latè beni, pa gen anyen ki rete enpini. Ou wè fanmi m, espesyalman manman Magda, e se konn sa nou te konn fè pou ou, nou te konn met ajenou, nou priye pou ou, paske si pa t gen yon Bondye nan syèl la, Magda te ka mouri nan lopital la. Pandan ke l te ansent pou ou, ou te abandone l, ou te di l ke, kòman, si toutfwa se ta pou ou l ta ansent, li mèt panse avèk yon avòtman. Moun pa jete timoun, timoun pa chen, timoun pa fatra, moun pa jete timoun. Men malerezman pou Magda, Magda pa te oblije te pèdi timoun nan, paske li te malad, li te pote yon gwosès a risk. Mwen vle fè w konnen tou, e nan lavi a, lanfè a pa lòt kote ke sou latè a li ye. Mwen m pa pral pale avè w pou m di w betiz, m pa konn di moun betiz, nou pa konn di moun betiz. Se youn nan rezon ki fè Magda te chwazi fè silans. Se sa k fè Magda te chwazi fè silans, li te ba w legen. Men se pa ni enbesil nou fanmi nou enbesil, se pa ni sòt nou sòt, se pa ni lekòl nou pa ale, nou tout al lekòl, nou tout fè yon pakèt bagay nan lavi nou. Petèt Magda te bezwen, m pa konnen ki foli, paske Magda te fè anpil tan pou kont li, li pa t gen mennaj. Magda te fè anpil tan pou kont li, li pa t gen mennaj. Si Magda ka ansent pou ou, ou di l ke pou l chèche papa pitit li, sa vle di kèlke pa ou mechan. Men wè mechanste yo, ou fè yo, ou peye yo sou tè sa. Gen yon pwovèb ki di byen, e li ekri nwa sur blanc nan Labib, l'iniquité n'a jamais été le bonheur. Donk, lanfè a, li pa ni nan syèl la, e sou tè a li ye. E Jòj Alen, e ou wè sa k rive w la, anpil lòt bagay mal gen pou rive w akoz de sa ke w te fè Magda Louis Juste lan. Ban m eksplike w byen, Magda Louis. Fò m di nou on bagay mwen menm, analiz pa m. Jounalis lan renmen avèk Magda Louis Juste. Magda Louis Juste se yon enfimyè epi ki gen yon spesyalite nan zafè kansewoloji. Magda Louis Juste, manzè ap travay nan lopital Mirbalè ap touche ti lajan l, byen touche. Li te ret Kanapevè nan premye tan, aprè sa l vin ret Dèlma 19. Li renmen ak Jòj Alen. Jòj Alen li menm, sanble te gen yon bagay ki rive l deja. Jòj Alen ta sanble l pase 4 an l ap okipe yon pitit, yo ta di l se pitit li poutan l te pran nan kout pitit. E Jòj Alen li menm, gwòs Magda. E Jòj Alen, jounalis sa nou wè polisye yo tape a, epi lè ke ti dam nan gen pwoblèm l al lopital, Jòj Alen pa janm rele manzè, li pa janm deplase avèk li. Epi manzè rele Jòj Alen, e Jòj Alen pa janm pran telefòn. Yo oblije fè kontak ak fanmi tifi a an Frans ki rele Jòj Alen. Lè Jòj Alen rele tifi a ki fè avòtman nan lopital, li rele tifi a, li di l konsa, se pou bagay eta dam oubyen ki bagay sa ki fè l ki fè l rele l. Hein? Lè ti dam nan voye voice bay Jòj Alen, Jòj Alen di konsa ke se pitit la l t ap tann ki pou fèt, epi pou l konnen si se pou li oubyen si se pa pou li, paske l pa vle pran nan de kou, paske ta sanble l di e mennaj li a, pandan l ap travay Mibalè, sanble l te gon nèg nan Mibalè, nou pa konn si se yon doktè, nou pa konn si se yon enfimyè tou, nou pa konn si se yon ti bredjenn, nou pa konn ki moun. E sa Jòj Alen di la a wi. Ou pa konprann? E sa Jòj Alen voye di. Ou konprann? Jòj Alen voye di ke, te m li l pou nou. Jòj Alen, jounalis nou wè polisye yo tape a, swadizan tape a, paske m pa konnen, li di, mèsi pou verite ou ban m lan, se pa mwen ki konn al kouche ak Magda Dèlma 19 la, se Jouvena mwen te konn kouche manzè. Se sa k fè, se sa k fè m te di Magda, kòm li gen lòt nèg, lè pitit la fèt, m ap fè tès pou li, paske m pase dezan deja ap okipe pitit ki pa pou mwen. Ou konprann? Mwen te konn Magda gen nèg Mibalè, Magda konn kote m prale, di l sa k pase a, tou lanse karyè politik mwen, e disi lendi m ap reprann travay, m jis vin pi popilè. Sètadi, sa k rive polis, sa k rive, sa k rive Jòj Alen nan, kòman w te, kòman w ekspresyon kreyòl ki di chat tonbe nan dlo cho, ki bagay sa l ple maten sa? Jòj Alen li menm te fè dezan, yon fanm te ba l yon kout pitit deja, bagay la te di pou Jòj Alen. Men Jòj Alen menm ki toujou ap dòmi Jouvena, jan l di dam sa, li di dam nan e pa Dèlma 19, li di l ke se Jouvena. Ebyen, tout dòmi l te konn dòmi avè l Jouvena a, manzè vin gwòs, men Jòj Alen di, li poko kwè si gwòs la se pou li li ye tout bon vre pou kont li. Paske ta sanble, li di Magda, ta sanble gon lòt nèg nan Mibalè. Èske w konprann? Li menm li prefere tann pitit la fin fèt, li menm la al fè, la al fè bagay. E pandansetan, tifi a li menm gon bagay ki fèt, 100 tonbe sou li, tèl bagay, li pa gen pèsòn avè l, li pa gen sè avè l, li pa gen pèsòn, li Ayiti pou kont li, e Jòj Alen pa pran telefòn li. Apre sa, e grandè, misye, misye, lè, lè, lè moun Lafrans resi rele misye, fanmi tifi a, misye di e pou grandè dam ni ki fè l, ki bay tifi a yon kout apèl. E depi lè sa a, tout fanmi yo mete ajenou. Paske yo di sè a se yon sè ki etidye, ki edike, ki fè tout espesyalite l nan zafè kanseyoloji, li pa, imilyasyon sa yo li pa gen dwa pran. Epi dikou tout fanmi an met ajenou. Tout fanmi an met ajenou, y ap priye kont Jòj Alen. Y ap priye kont Jòj Alen. Epi yo di ke Jòj Alen, ebyen sa k rive Jòj Alen nan fèk kòmanse rive l. E Jòj Alen di sa k rive l la se popilarite l ba li, karyè politik li lanse. Hein, medam? Hein, medam, mesye? Hein? Èske George Allen t ap janm fè deklarasyon sa yo nan mikwo pou l di w ke li pral lanse karyè politik li? Èske w konprann? Ebyen, se nan kontèks sa a, pafwa an Ayiti, pafwa an Ayiti, yon bagay rive, anpil nèg jwi de sa. Donn sa manman, donn sa manman. Donn sa manman. Allez-y. Ferme la porte. Èske w konprann? Ebyen, se sa k rive. Bagay sa a rive nan peyi Dayiti a maintes reprises. Anpil nèg al chèche pran kou. Pafwa, gen de lè nou wè yon seri de nèg ap fè awogans a polisye yo, yo konn sa y ap chèche, se polisye yo menm ki pa konn sa y ap chèche. Ebyen, nou swete nèg yo gon lòt fason yo wè bagay yo. Medam, mesye, live la fini wi la, live la fini. Nou gon gwo randevou dimanch. Nou gon gwo randevou dimanch avèk dosye Gandhi Dorfeuille. Depite, kestè chanbre dè depite a ki sot gen la. Èske w konprann? Dosye yo anpil. Nou pa konn konbyen tan n ap bay, men nou fikse randevou dimanch boul a midi, pèp ayisyen. M pa prale pou m di nou, pou m pa di nou ke yè ti mesye Gran Ravin, nèg Gran Ravin yo, yo manyen manm on nèg Baz Pilat. E nèg Baz Pilat sa, kisa l te ye? Se on nèg ki tankou gwo chèf k ap travay a dè depite, a dè senatè o nivo de parleman. Misye se yon polis parlemantè. Sonje m di nou, menm jan nou wè pati politik ki rele Boukliye a se yon pati politik gang, hein? Epi se menm jan tou, polis parlemantè yo, nèg sa yo nou wè k nan parleman yo di nou se polis parlemantè yo ye, yo chak responsab gwoup gang, yo fè pati don estrikti gang ki genyen pami yo Chandou, Chandou ki touye Néhémie Joseph ki nan men dcpj kounya, m pa konn kot dcpj lage l, kot yo pa lage li, e se alye sur Rony Celestin, Chandou a. Hein? Sètadi, nan menm ane a, gon polis palemantè ke ki te retire, ki te kidnape moun yo pral retire fwa li, e polisye palemantè sa k ap travay nan palman an, li pral retire fwa moun yo, ògàn yo pou yo vann. Epi, nan menm ane ankò, genyen yon polis palemantè ki tiye Néhémie Joseph ki rele Chandou. E nan menm la ankò, men nou jwenn yon gang nan baz, nan baz ki rele Raymond nan baz Pilat, epi nèg yo touye l, epi ou wè badj polis palemantè li. Sètadi, asosyasyon polis palemantè sa a, jan m te di nou l deja, m di nou se yon asosyasyon malfetè, se yon asosyasyon vyolè, se yon asosyasyon asasen, ebyen kounye a m panse ke nou kòmanse ka ban m rezon. Pase nèg sa yo p ap nan palman an, tout tan ke se pa yon palemantè ki refere l. E pou palemantè a refere l, se nèg ki touye moun pou yo. Sètadi ke nou fèk kòmanse pran nan gang, lè lajenès pran pouvwa, tout nèg sa yo ap retire kò yo la, paske nou pap, nou pap, nou, dayè nou pap sèvi a stil de nèg sa yo. Lè w wè nèg palemantè yo t ap touye yo, di konsa yo bezwen polis palemantè, yo bezwen polis palemantè la. Se paske gen de djòb sal yo bezwen fè. Polis ki fè akademi an pa vle fè l pou yo. Li pa alye yo vre, se ba yo, leta ba yo l pou travay avè yo. Distans pou yo pran tèt polis ki fè akademi an pou ap touye moun pou yo, yo pa santi yo alèz. Yo oblije vote lwa yo, yo bezwen polis palemantè yo. Polis palemantè a, se yon gwoup gang. Se gwoup gang bò lakay yo. A, sa w ap fè la a? M ap fin fè travay sa pou mwen, m ap mete w nan polis palemantè. Yn fwa ke nèg sa yo polis, polis palemantè, kòmsi e polisye palemantè yo ye, ou wè yo a ti kepi polis yo nan tèt yo, badj yo menm jan badj polis nasyonal Dayiti, prèske. Hein? Epi dikou nèg sa yo son seri de asasen ki soti nan katye ki pi wong yo, hein, k ap fè djòb sal pou de depite, de senatè, epi kòm benefis, yo mete yo polis o nivo de parleman. Men poutan se gwoup gang nèg yo. Hein? E menm jan avèk e menm jan pati politik ki rele Boukliye a. Se sèl pati politik, depi yon moun al sou manda, kòmsi depi yon moun al sou li kòm kandida, se yon mafya w ye. Kiyès yo met nan tèt li kounye a? Yo met yon nèg ki rele Profane. M te ba nou dosye Profane nan deja ki sot nan Latibonit Ti Rivyè. E m gen plis dosye de li la a, e paske m poko ana, m gen analiz m poko fin fè, eskize, ki fè ke m pa vin a tout bagay pou nou. Èske w konprann? Profane nan kisa k genyen? Dcpj pral sou entèpele misye sou dosye Savyen ke l met gwo zam nan men bandi yo nan Savyen, nèg Godma yo. Èske w konprann? Epi sou dosye Katie a. Epi nèg yo gentan gen okouran. Nèg Reynold Deep yo, nèg Caroli yo, nèg Calix Valentin yo, nèg Gary Bodeau yo, nèg Chesnel Pierre yo, nèg Ignace Saint-Fleur yo, nèg Nahom Marcellus yo, nèg Gary Pierre Paul Charles yo, yo gentan pran, yo gentan pran Profane Victor, yo gentan mete l nan tèt boukliye kòm yon chèf de pati. E poutan misye pa menm gen ora pami lòt nèg yo, nèg Reynold Deep yo. Enhen, fò n konnen ke madanm Gary Pierre Paul Charles, madam Lazarre ki bagay sa, yo rele Lazarre, si m al chèche dosye m la m ap wè l la. Wana Lazarre. Wana Lazarre se madanm Gary Pierre Paul Charles ki gen sèvis tretè nan plizyè ministè nan peyi Dayiti. E se yon fanm ki bay Gary Pierre Paul Charles plizyè kou deja. E l bay misye plizyè kou deja. M fè misye kriye. M gen voice kote misye ap plenyen. Kote misye ap plenyen. Kote misye ap plenyen. Epi e misye ki chèche tout kontak yo. Li montre tout kontak yo. E nou sonje m di nou, m gen towo a deja ki nan Miami avèk X oubyen avèk Mademoiselle Etienne. Bat bravo pou la jenès. Bon, bat bravo pou la jenès. Kontinye patisipe nan, tout moun, tout moun m ap di nou kontinye patisipe nan mouvman la jenès la pou nou moute radyo la jenès FM entènasyonal, konpatriyòt Lolo, Rod 3 kout kanno. Ale al nan Rod 3 kout kanno, al tande sa misye pral di nou, pase misye sanble l gen bèl analiz li pral fè avè nou. Epi konpatriyòt Lolo pa t ekri m pa di m, nou rele l jounen jodi a nou pa jwenn li, li pa di m si li t ap live, men m pral rele misye talè pou nou fè ti pale. Lajenès, anpil love pou nou, demen se jou lafanmi. Nou ret lakay nou avèk ti tonton nou pou nou jwe, ti matant nou pou nou jwe ansanm. Epi dimanch midi boul, anpil love.